Gade sa, w konnen w mechan anpil menn. Bon, sa pa menm gon goud menm, epi nou ret la fè tenten, fè misyon yo bòs. Bagay sa Y ap mare nou nan bagay sa wi. Y ap mare nou, y ap mare w. M ap gentan lage pye m deja. Yo, ou wè m ap pale la wè menm, depi kou, non, bon, y ap lage pye m wi. Apa misye poko janm ba nou yon goud menm. Wi, nèg la pa janm, n ap pede fè misyon pou nèg la, nèg la pa janm ba nou yon goud, epi n ap pede bòs, bòs. Yo! Sa w fè? Monchè, n ap toujou fè misyon an. N ap toujou fè misyon. Men apa de bolo, men depi bon bagay pete menm. Gaye pye m, gaye pye m, frè m. Yo, n ap rive kot misye anba wi. Ah, n ap oblije fè sa. Anben, pa cho. Nou gen plizyè news pou nou la. Men premye news la gen sa l ye. M pa konn si w te okouran de sa non. Gon fanm misye te kwaze anba a. Ah misye bèbè bòs la. Misye bèbè, misye pa ka pale. Bon, bagay serye w ap di la? Oh, misye bèbè ou konnen. Bon bèbè. Èske bagay serye w ap di la menm? Bon, poukisa m ap pale? Yo ban m bal avè w. Konsa w ye menm menm? Kijan m ye? Kot sa k gen te pase antre nou vin di mwen sa sa? Misye wè la k ap. Yo ban m bal avè w, sa k te pase? Yo, e pa anyen menn. Konsènan de yon fanm bagay. Pa di m konsènan de fanm de kisa, kijan w fè bèbè menm? Yon fanm manje deja bagay. Sa m te di nou, m pa. Ou pa fè anyen menm. Bon, sa se sèl fason pou m te ka defann tèt mwen wi. M tou bèbè. E si m di nou piga gen fo fim nan baz la? Pa gen fo fim mon. Se yon nèg k ap fè fo fim mesye. E li k ap jwenn avè m wi menm. Se toujou gon bagay timoun l ap jere wi bòs la. Ok ann kite sa, ann pale bagay serye. Ban m kontwòl fanm nan byen non mesye. Fanm nan nou gen kontwòl li. Nou gen kontwòl ni antre l, nou gen kontwòl ni soti l. Ou wè la bòs lan kounya se pati nou pral pati pou plan B a kounya. Plan B a kounya li. Sa k genyen? Kijan plan B a ye menm? Bòs lan, plan B a, ou gentan konnen l deja. Fanm nan bèl, li anfòm. Met kòb deyò pou jwenn fanm nan. Kòb sèlman n ap bezwen. N ap fè m ri mesye. Pou m konn kwè se yon misyon konsa pou m pa t kòmsi travay, pou m pa fè tout chèk ki genyen mesye. Met kòb nan pòch ou bòs la. Met kòb nan pòch ou sèlman. Ay sa. Mesye, pa fè m sa mesye. Nou konn antre l, nou konn sòti l. Sèlman nou bezwen kote l baze. Ban m di nou. Si m ban nou yon misyon, se paske m prepare pou sa. M pa gentan di w ap sekirite m? Alèz. Pandan w ap di sa, e pa bouch ou pral fè blanch avè m non, w ap touche tou wi. Oh, pa ta vin konsa tou non bòs lan. Bon mwen sou kòb pou m fonksyone bòs lan. Tou sèk la sèlman, fò m te vin sa. Sa gen dat m ap jere nou, si n jere m kounya menm menm sa l ye. Bòs la, m gentan konn tout bagay, konn kijan bagay yo ye tou bòs lan. Fòk ou ka jere nou tou bòs lan. Pase n ap soti nan lari a frè frè. Pou n jwenn kontwòl fi sa, konn ki estrateji ke n fè. Nou swe nan lari. Nou swe. Yo, gwo dènye kote bòs lan, se pa de yon machin. Nou kache. Nou kache. Yo manke wè nou papa. Wi. Yo manke wè nou. Mesye nou funny mesye. Sa k genyen? Ki bò n wè manzè menm? Ah, lòt anba a la. Ou bliye lò fin kite ti boutik pa anba a la. Epi pandan n ap pase, epi nou tou kache dèyè machin nan, l pa wè nou. L pase la. Lakay li manzè t ap antre oubyen? Genlè lakay li l ta prale paske sou chemen an n te wè l. Yo, bòs lan, men nou p ap ka rete non menn. Nou p ap ka rete non bòs lan. E sa n te pase? Pa gen dènye enfo pou ban nou bòs lan. Nou mèt poze, m ap rive sou nou. Tout dènye nouvèl yo m ap ban nou yo. Kounye a nou gentan fin ban m kontwòl yo. Tout dènye travay yo nou. Men pa gen Enben mesye, pridan wi mesye. N ap pridan. N ap fè tout bagay. M ap pran ti van la ba. Bon, mesye gen fanm sa wi. E fanm sa fò m genyen l kanmenm. Gade, se anba tè pou m pase pou m genyen l, m ap genyen l. Fanm sa twò bèl monchè. Epi ti mawozo a menm al travay chak jou fè grimas, yon bèl ti fanm konsa l p ap ba l tan. M pral moutre l, m pral manje l pou li. Cheri, m ap pale avè w, ou pa reponn mwen. Bonswa. Ebyen vire pou m ka pale avè w cheri. Dabò bonswa. Bonswa cheri. Oh lala. Ekout, m remake depi avanyè akoz sa k te pase a, ou pa pale avè m nan kay la, sa k pase cheri? Why? Si gon bagay di m. Bon, m ka konprann ou men kanmenm eksprime sa w santi a. Sa w te wè a e pa t anyen l te ye. Serye. Dam nan li jis wè m, li mande m enfòmasyon an epi m just ba li l, pa t gen anyen. Men tout moun ka kwaze yon moun nan lari cheri epi yo mande w enfòmasyon. Sa poko rive m. Sa poko rive w? Ok. Antouka cheri fòk nou dyaloge jodi a, fòk nou rekonsilye, fòk nou di tout sa nou santi pou nou kapab retounen viv jan n t ap viv lan. Se vre? Yeah cheri. Paske w konnen m renmen w bebe. Rekonsilye w vle rekonsilye avè m? Ah wi cheri, si e ou m genyen sèlman, m pa gen lòt fi. Oh! Sak di m ti bagay, ti bagay plat, ti bagay, m pa ka defini fòm sa. Atò pitit ou pa wont kounya la pou ta jwenn yon fanm pou met anfas mwen. Se sa. Cheri. Fòm koka tèt anba sa. M pa met ankenn fi anfas ou. Hein, sa w mete? On gason? Ah on gason! Sa m ap di si se t on fi kounal pa te ka konsa. On gason? Ok. Dam nan son enfòmasyon m t ap mande cheri. Ekout, sa ki esansyèl, se ke nou gen yon timoun pou n jere. E kounye w konn sa? W ap mache bay enfòmasyon. Kounye w te konnen nou gen yon timoun pou n jere. Men cheri, fò w ka konprann mwen tou. Sa ka rive. Sa ka rive. An nou eseye met sa de kote, jis pou padone m, epi pou nou rekonsilye. Nan, sa vle di padon w vin mande m la? Egzak cheri. Ekoute, ou konnen san ou menm m p ap kapab fè anyen. Ok? M te manke mwatye, ou vini ou konplete m. Ou se richès mwen cheri. Ou se byen m. Ou se tout vi m baby. Ok, padone m a ou cheri. E sa w fè ankò sa m fè? M p ap fè l yon lòt fwa ankò. Cheri, ou konnen mwen renmen w tou. Men pwoblèm ki vin pase, pou sèjousi ou kòmanse deteryore nan men m. Ou wè m pa gen pwoblèm avè w, m pa sòti. Ok. M jere pitit mwen, m jere kay mwen, m jere fwaye mwen. Ok. Men ou menm la ou kòmanse deteryore nan menm. Lè travay ou pa gen tan pou mwen, ou pa anyen, ou pa dis, ou pa dat. M pa konnen si se paske ou konnen mwen renmen w twòp oubyen si se, m pa konnen, ou vin pran m kòmsi se ti sèvant kay la la. Byen ke ou pa mete m nan pozisyon, men ou menm jan w fè l nan la but se sa li eksplike. But mwen li pa fè byen. Mwen menm tou m te bezwen pou n pale. Ok chérie, écoute. Dayè jan ou te konn jwenn mwen, ou konnen m renmen sòti, fò m sòti, fò m fè ti kò m bèl, fò m sòti pou m pou sòti an famiy, fè yon ti plezi, bagay pou n enjoy nou. Ok, mwen konprann sa chérie. Ti dimanch lan ou te gen yon ti kras tan, ou pran l w al pale avèk yon moun datòti. Ok chérie. Li pa t fè byen menm chérie, li pa t fè m byen menm. Donk m ta swete w pa rekòmanse. M ap fè yon bagay ke m pa janm fè a pèsòn. Kisa? Semèn pwochèn, m panse ke m ap gen konje. Wi, patwon ap ban m konje. Konbyen jou? Li ka yon mwa. Sa vle di n ap gen tout tan nou. Nou pral Dubai? Alèz. N ap pran plezi. N ap jwe, manje, enjoy nou nèt ale. On mwa? On mwa. Nou vini, ou pa pral dèyè moun ap bat kanon. Non, non, non cheri, ekoute. Dam nan, li pa anyen mwen. Se ou menm ki madanm mwen. M konnen l pa anyen pou mwen paske m konnen w pa t twonpe m. Men jan m te wè w la fò m te kraze sa. Ok cheri, mwen konprann sa w santi an. M t ap kase tèt li wi. Pa fè sa. M pa vle w rive jiske la paske w konnen m renmen w. Sèl bagay, ekoute. Fèmen zye w, m pral montre w yon bagay cheri. M pral montre w kòman m renmen w. Piga w bat mwen non. Non, non, pa sa ditou. Ou la? 1, 2, 3, 4. Mèsi cheri. Ou wè kòman m renmen w? Ok cheri. Wi, alo frè m sa k pase menm? A m te byen bezwen w la wi frè m. A m poze nan baz la la, apèn n ap panse avè w la epi jis m rele w, m bezwen w frè m m ap ba w tchèk. Enben ok pa plenn pa gen pwoblèm. Yo, yo, John Balo, papa. Sa k pase menm, Junior? Sa k pase? Wè, pa te ko, papa. Sa k pase? Se pou derespekte w fè ak Angelo avan yè, men. Derespekte m fè Angelo. Men dwa fè bouch ou nan zafè Angelo ak madanm li menm. Bon, kòman ou fè soumoun konsa, frè? Bon, se konsèy m ap bay Angelo, papa. Kòman konsèy la w ap bay Angelo? Konseye w ye menm? Konsèy kisa w ye? Bon konseye ou pa nan pale nasyonal. Sa w di m la? Bon gran konseye tankou bon peyi a bezwen konseye. Bon te gran konseye konsa. Angelo se madanm li vle sou E to sa gon gad on konseye bon. Kisa w ye la? M ba w pi bon. Yo pa ban m papa. Yo papa ban m 3 pa desann. Bon m pale avè w papa. Ou ka fè Angelo mal fonksyone nan zòn nan. Nan ki sans m ap fè Angelo mal fonksyone a? E ka fè jwenn ti djòb w ap ba l move konsèy. Move konsèy nan ki bon ou menm k ap fè don nan sa k pa regade w. Èske fanm sa e mezi pi Angelo? E ou menm ki pwoblèm ou gen ak fanm nan li menm? Nèg la chwazi moun li paske li renmen moun li. E Angelo ap esplike li renmen fanm li anpil ou menm w ap foure djòl ou nan sa k pa regade w. Ou bezwen al gagote? M bezwen al gagote nan kisa? Madanm nèg w ap bezwen pran nan men. Kisa w ye ou menm? Konseye kisa? Papa, apre sa pa fè frekans sa non. Ou wè si se te mwen menm, bagay la pa t ap soti byen. Bagay la pa t ap soti byen pou mwen avè w papa. Ou pale avè m nan kisa? Sa w ye? Kisa w ye menm ou bezwen pale avè m? Ou pwograme fanm sa pou lanmou yo? Ki fanm li ye a? Fanm pa Angelo a. Nèg, kisa fanm nan ye? Fanm pa Angelo dènye tèt li menm. Yo papa, ou wè mwen menm? Yo papa, mwen menm papa, ou wè mwen menm menm. Ou wè si se te mwen menm, bagay la pa t ap soti byen pou mwen avè w ditou, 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 ditou. Sa k pase? Sa w t ap fè? M te di Angelo sa m t ap fè. M te di Angelo lopital, m te di Angelo lopital pou l te voye mwen nan mòg. M t ap voye w, m te di w sa, m te di Angelo. Yo papa, apre sa papa, pa fè frekans sa, pa fè frekans sa. Men ok papa. Bonswa. Bonswa. Se Senta la, silvouplè? Kiyès k ap mande pou li? Baba. Baba. Se pa sa m di w non. Eskize, se pa la. Se pa sa m di w. Pale. Paske mwen menm m son moun m toujou sou bagay, m pa konn sou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale non. An mache devan la. Chips. Wè, la non madanm. Oh, sak pase Djibo? M poze frè m. Oh, sa w gen w move konsa menm? Nèg yo bay pou John nan wi men. Ki fè m nève konsa menm. Kòman misye fè? Yo menm bon bagay m esplike w menn. Sak pase menm? Sou ti jenòm yo bay pou Angelo la. Ti patnè ki t ap trennen la avan yè la, m tande misye nan. Ou tande sa tou frè m? M tande sa wi. Mwen menm, m tèlman fistre menn, la mwen menm la e pa tann dat menm. Depi lè ti kòk ou m ap goumen ap berejèn mwen la menm. Etid sou etid anyen pa janm regle menm. M ap grate santi sou miray la chak jou leve chita nan miray la pase anba la menm. Chak gade sou miray la miray la fèm. Non sèlman l jwenn travay li gentan pran pwomosyon nan travay. Misye gentan ap kare kò l sou mwen m tande misye al kòlte John menn. Yo wè mwen menm? M pa konnen. Tout moun fèt pou viv. Mwen menm m ap ba dèyè m 3 tap fò pou m met misye atè mwen. Non men fò w konnen men e pa misye k fè peyi a di men si misye leve ansanm avè n antanke frè misye tankou e frè nou ye men si ti jèn nan jwenn yon ti bagay pou l degaje l kounya men n ap oblije kite misye pou l viv men misye pa pase met bagay nan baz men. An e sa w di? An m te wè se yon bagay serye misye t ap di wi men an menm jan ak John wi. Ti jèn nan redi travay men ti jèn nan redi travay men ou pa sipoze konsa non men e pa ti jèn nan ki fè peyi a di a non men fò retire sistèm sa nan ou mesye yon pakèt bann ayiti. Se yon lòlòz la. Sak lòlòz la? Mwen menm tou sou dechire, m pa konn si w ka konprann bagay yo menm. Kiyès ki montre w pale? Lekòl. Sa vle di se non w di w pap chanje. M ba w vag wi. M ba w vag. Konnen ou menm ou toujou vin ak. Ou mèt ale wi. Sa mwen ou toujou vin ak bèl lòlòz la pou ban m plezi. Se yon moun bon, tou vin avèl bèl lòlòz la, ban m plezi la. Èske w ka bay plezi tou? Oh! M ka bay plezi mwen. Ale, ale, deplase devan non, lese m ale a tou chèch. Ale, ale, ale mwen. Lè madanm. Madanm, gad tenis li. Ay la. Ah, babay, mèsi. M jwenn moun nan, tande, mèsi. Cheri. Bon jan avèk pitit sa. Jan w wè a. Kote w jwenn avè l? Jan w wè a. Hey! Kòman w ye cheri? M la wi, m poze. Monchè, pa fè bout banm zen. Sa zen an di, apa m pa janm tande w, m pa wè w, m pa tande w, sa k pase? Ah, ou konnen, Dora t ban m adrès la, m pa jwenn li, m vin pou kò m. Dora ti tèktèk. Men wi. Bon, nou te gen randevou dènyèman, m pa janm met pye. Kè kòman baz medam ye? Pa nou chanje? M pa gen tan. Ou timoun yo kraze baz. Kòm tou mwen menm m pa gen tan tou, ou konnen m marye kounya. Kòman w ye a mesye a, di m non. Oh pitit oh, se yon tray m ap pase. Kounya w ret lan kay, w ap fè sa legliz? Egzakteman. Sa vle di wè la se kabann mwen ye, abiye san sòti. Kote l, kote l menm? Al travay, li pa gen tan pou mwen. Al travay. Al travay. Men m ap jere l tou cheri. M kòmanse chanje bagay yo. Ou pa janm sòti? Oh, m pral sòti. Oh non. Ou konnen kiyès m ye, ansyen, ansyen rat. Oh yeah, m pral chanje tout, oh m pral chanje tout bagay cheri, pa enkyete w. M pral ba l leson pou l aprann etidye. Ou pa konprann non? L ap pèdi fanm nan wi. Yeah, plis ke m te poze, donk li te konprann se te yon moun. Men non, oh, jan mwen ti plezi. Non, ou pa sipoze rete konsa non, ret nan yon kay w ap fè granmoun sèlman, abiye sèlman. Ah, cheri, ou sonje, ou sonje, ou sonje jan. M sonje pitit. Pa bon. Pitit. Ou bèl wi. Mèsi cheri. Pou mouche a la, mouche konprann se lajan k fè bon men bay tan mwen. Ah non cheri, fò m soti pou lòt mesye wè ti kwis mwen tou, wè jan. E ou sa k pase? Ah ou konnen m la. Zanmi m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Ou bèl wi. Mwen m pa wè w. Jan m di w la. Bliye w t kay mwen mwen menm. Pitit se pa bliye, m pa janm sòti. M pa janm sòti. Ti sòti m. Jalouzi. M ale tande pitit, m pa prese non. M kontan wi. Mwen menm tou. Pa okipe ti malandren grenn sal la k ap ranse deyò a non. M ap ba l kou pou ou wi. Non, ou pa kote kò non. M ale, m pa Ok cheri, m kontan wi. N a pale cheri. Fò n pale wi. Ok. Ok bebe cheri. Pou yon jeran soumoun konsa. Gade gade yon zen m ap pase an cheri. Oh. Manman mwen, w pap tann, oh. Ou gentan bwè, ou gentan bwè. Wè lè mwen depi se ou ki di m, depi se ou ki di m ouvè m pa ka pran gras pou menm. Se yon moun ki merite bon bilil. Awey, fò ta, fò ta, ban m plezi. Orewa. Bèl lòlòz wi. Anmweyy! Bon jan la. Bon jan pou m. Ni m fon jan pou m al fè sa m al fè an ale. Kòman w ye Dora? Ki bò w pran la a? Pase m ap pase m la wi. Kòman w ye menm? M anfòm e ou menm? Bon e pa m pa janm wè w. Kòman w fè tèt konsa? M la pitit, m pa kòman tèt la? Bon m pa janm wè w. M la pitit, nou kache n pa fè bri. Fè sa ki bon, pa vre? Ki bò sa? Dora pitit m gen zen pou ou. Oh, ban m zen non pitit. Gon ti eleman pitit ki te fè bri pou l boule m sou bote m, pou l dwate m pou bat mwen pitit. Lè m ap chèche ti gason an, m tèlman chèche ti gason an, le jou m vin avè l, pitit, malchans pou li, madanm li vin parèt. Ah bon? Ou poko janm wè m gen sou bò kote la. Sa pa nan ki se pa Sensenn? Sensenn. Oh, ou konnen pitit. Ou wè dam sa? Se baz mwen ye, bon zanmi m ye. E mwen pou ta esplike w kiyès li ye. Sa w di m la? 1, li jalou. 2, pa rapò de mari l, li pa nan griyen dan avèk mwen. Bon, poukisa w t al chèche mesye a pou w t al remèsye l la? Ou pa t ka tou di l mèsi kote m te fè byen an pou ou an? Moto a te manke bat mwen, si e pa t mesye sa pitit, piske l te fè yon byen pou mwen, fò m te chèche l pou m remèsye l. Ah bon? Mwen sèl sa m te ka di w. Ou wè, li pa, tèlman l pa nan griyen dan. Menm ansanm avèk mari l, li pa nan griyen dan. Nèg la ap travay, nèg la jwenn pwomosyon, li di depi nèg lan pèdi pwomosyon, l ap met nèg lan deyò. Ou wè pou m byen di w, si mwen menm, jan konn kote m chita, wi. Paske si w kontinye avèk epizòd sa, w ap jwenn ankò, wi. Se pa anyen m t ap regle avè l, cheri. Sa w t ap regle? Se jis remèsye m t ap remèsye l. Ou te gentan remèsye l depi lè l te fè bagay la pou ou menm kote w pa t sipoze al chèche l ma chérie. Èske m di w pa konprann sa? Se m pa nan griyen dan avèk l devan mari l. E sa m di w. Tèlman l jalou. M deja wè sa. Ebyen. Pitit, nèg sa m tèlman renmen l. M tèlman renmen nèg sa, anfen. Anfen pitit. Mwen chèche mari pa w ma chérie. Se pa mari w ou chwazi pran. Kòman w fè si se pa mari w tèt ti byen l te fè pou w gentan tonbe pou li. Ebyen w ap jwenn avè w wi cheri. M tèlman renmen l. Ebyen w ap jwenn avè w. Antoulèka Dora, antoulèka. Antouka, Dora, m kite w la. Antoulèka, m kite w la. Ale non sè m. E mari moun ou chwazi pou mwen, w ap jwenn asensen.